Rete la, rete la. Rete la, rete la, rete la. Poko rete la. Ok. Ok. Sheikh Zakaria, salam alaikum. Bon, komi a, premye rankont komi a, karavàn, responsab komi a yo, se nan moske Yasin. Di nou, ban nou opinyon. Bon, kanmenm, ou konnen Yasin senbolize yon gran pilye nan komi a, e nou santi nou fyè dèske komi a, li panche sou nou chak jou. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Vis prezidan. Bon, se yon bèl anbyans, e ou kwaze a tout frè, yo tande w, ou pale ansanm avèk yo, ou konprann atant yo, ou wè emosyon sou vizaj yo. E sa montre ke nou ka reyalize yon pakèt bagay, se fòs pou nou mete, sans sakrifis pou nou mete, epi al jwenn frè yo. Nou pa ret anlè, n al jwenn yo, e konsa n ap reyisi, si w vle, nan mwens k yon ane, reyalize de bagay ke nou pa t panse nou pa t ka reyalize, inshallah ta'ala. Sheikh Bouchon. Bon, m salye tout moun yo. Nou kwè jounen jodi a se yon gwo jou pou nou. Nou konnen Yasin 16 mas 2013, komite egzekitif komi a te eli. E jounen jodi a se yon gran posiblite pou nou ankò, pou ke nou reyini jodi a la, apre gran lansman nou 12 janvye 2014, pou ke nou vin vizite kominote a, pou nou prezante l pèspektiv komi a, pou ke ansèl nou ka fè avni kominote a meyè. Ya Allah beni nou. Imam Abdul, ban nou opinyon nou. Alhamdulillah, kounye a w nan karavàn nan, w ap deplase avè nou. Oh, amen. Opinyon mwen, se ke mwen gon sous de jwa k ap koule nan kè mwen, paske mwen wè lislam ap grandi e gen pwogrè k ap fèt. Kounye a, m ka di kankou Simeyon, m mèt ale. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Prezidan, alhamdulillah, ban nou opinyon. Opinyon pa m, mwen menm, mwen kontan ke m nan Yasin, paske se la eleksyon ki te premye fèt la. 12 mas la ki te pwoklame m prezidan, e m twouve premye derapman pou inite tout mizilman yo se nan Yasin li fèt. Sa ban m ankourajman ke m santi gen yon pwen de reyisit nan travay ke n ap fè a. Alhamdulillah. Sheikh Lukman, nou sot fè koutba e nou nan Masjid Yasin, ban nou opinyon. Bon, alhamdulillahi rabbil alamin, nou vrèman kontan, etanke nou se premyè moske ki resevwa komi a lakay nou, e ke nou resevwa l avèk jwa, e nou espere pwochènman lòt kote yo l ap ankò pli odye, e l ap ankò pli bèl tou, paske se yon bèl inisyativ vrèman, komi a kòmanse travay e komi a ap avanse vè lavan, inshallah. Alhamdulillah. Salam aleykoum. Bilal, e w ap filme, w ap poze kesyon, ou te nan komi a, e jodi a nan Yasin, enpresyon? Bon, alhamdulillahi rabbil alamin. E sa m renmen, se ke m gen achiv de tout sa k fèt la, ou konprann? E kòm prezidan te di l, eleksyon premye komite pwovizwa e komi a, se isi a l te fèt. E jodi a, karavàn komite santral la, e nou kòmanse karavàn nan la, nou gen pou nou pase nan anpil lòt moske. E sa fè nou plezi ke pandan tout tan sa a, frè yo, aprè djouma, frè yo rete, aprè djouma, yo poze anpil kesyon pou yo eseye konprann. Epi nou byen kontan paske frè yo te byen akeyi nou. Nou swete ke Allah subhanahu wa ta'ala ban nou anpil benediksyon, anpil, anpil benediksyon pou ke, ou konprann, pou ke komi a ka leve, epi plan ekonomik nou konprann pou l kapab grandi.